Nous nous prosternons devant ta majesté. Legliz antyè pwostène maten an, pandan ke ou reyini nou la, nou se pèp ke w konvoke. Se nou menm ki vrè adoratè, paske n ap adore ou menm Ya pa Jezikri. Nou di w mèsi, Pè, dèske maten ankò ou konte nou o ran de moun ke w reyini pou adore w, adore w an espri, an verite. N ap adore w pa panse, sètadi se fò enteryè nou menm. Nou pa vin vole anlè, nou pa vin danse, ni bat bravo. Men Yawe, depi lè ke esans ou, levanjil, te rankontre avèk panse nou menm, nou te aksepte, nou te bay repons nan lo di batèm, ou fè de nou menm èt ki diy, ki kapab adore w. Mèsi Ya, dèske ou mete mwayen pou ke nou rete an koneksyon avèk ou menm. N ap pale de Redanmtè nou, Jezikri. Li menm san l kouvri legliz e ki toujou ap entèsede an favè legliz. E se nan non l maten an, nou prezante devan w peche legliz antyè, peche chaken de nou menm ki la, sa nou fè pa inadvètans. E nou konnen jan ke w pwomèt li, ou fidèl, ou jis, ou pwisan pou ke w padone yo. E pou peche ki planifye yo, n ap mande ou pa kado Sentespri ki nan nou menm, pou nou kapab abandone yo youn apre lòt, pou nou kapab gen yon vi egzanplè ki sanble avèk sa premye kretyen yo te genyen, sa notre Redanmtè Jezikri li te genyen toutotan ke li te kòm pwofèt sou latè pami nou. Maten an Ya, ou konvoke nou pou nou adore w. Ke chak sa nou pral fè kapab plè avèk la divinite. Nou gen 5 pwen nan adorasyon an ke nou pa ka pase outre de yo menm. Nou priye, nou chante, men nou gen tab la, ki se yon mesaj vivan, yon memoryal. Li raple nou lamò ekspyatwa de ton Fils. E li sa fè li gen ladan ni pen an, ki se senbòl kò li, ki te meurtri a la kwa, e li gen ji de rezen an, ki senbolize san li, san ki ankò vif pou tout moun ki vle aksepte li. Il suffit ke yo tande esans kò a, sètadi levanjil, ke yo bay repons dans l'eau du baptême, e y ap kapab rankontre l, e y ap vini kòm nou menm, moun ki kapab patisipe nan tab sa, kote nou konnen ou prezan avèk nou. Kòlèk la, se afè de chaken de nou, nou menm lè pèsyade. Si nou pa kontribye, pa gen pèsòn k ap fè l ankò. E ede nou pou ke nou kapab mete lespri nou prè pou nou resevwa ankò e dekodaj ki gen pou l asire pa notre bien-aimé frère Wesner Pierre. N ap mande w kontinye travay avèk li, kontinye ilimine l, kontinye ba li volonte pou ke li pataje avèk nou bonè ke l jwenn nan chèche, nan fouye nan pawòl ou. Ke pawòl sa yo kapab pirifye nou, kapab mete nou an eta pou ke lòske pitit ou va retounen, pou l remèt wayòm nan a ou menm, nou kapab prè. Lòske jijman an vini, pou n pa pami moun y ap mete agoch, men pou n pami sila yo ki pral antre nan bonè etènèl. Ede nou pou nou itilize talan nou pou nou sèvi w, pou nan jijman sa, moun ki te gen de, yo te fè l vin fè twa, fè kat, fè senk, pou n pa sanble a sa k te sere l, men ki pa t devlope l, li menm ou pa t gen bon pawòl anvè li menm. Gade nou, gen moun ki pa la maten an. Ou konnen ki sa k fè yo pa la, men nou konnen Lespri w te konekte avèk nou menm. Ou va avèk yo pou ke sou pe, nou tout kapab ansanm pou nou ofri a ou menm culte d'adoration ke ou menm sèl merite. Nou panse a lòt asanble ki nan lòt vil, lòt vilaj, an Ayiti kòm aletranje. Ke nou tout kapab kenbe inite despri a, inite de langaj, pou nou di menm pawòl. Paske levanjil, doktrin nou an, se yon sèl. Li pa gen devyasyon ladan l, li pa gen varyant ladan l, men se yon sèl. Ede nou, Pè, ke nou gen yon bon moman avèk ou menm ankò. Nou priye w, pa antanke moun ki bon ni merite, men se pa le mérite de ton Fils Jésus-Christ, notre Rédempteur, li menm ki vivan, k ap renye aprezan au siècle des siècles. Amen. Mèsi, frè Genis. Ann nou chante ansanm nan.